Vwazen, m pa santi m byen. Talè, vwazen kenbe w wi. Oh, vwazen. Vwazen. Jan w ap maltrete m yo konsa, vwazen pa fè m sa non. Wè lè vwazen ap pale avè m, li ban m ti mo dous. Li fè. Zanmi m, pa avanse l, rete la. Gade videyo sa jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ki pase andedan videyo sa e pou w kapte l kòm yon leson. Pa bliye ou avèk la Perseverance. Tande manmi. Manmi cheri. M anfòm wi man, e ou menm kòman ou ye? Ou konnen nou la. Wi mesye anfòm wi ou konnen. Al travay. Ah wi tout bagay ap byen mache. Oh ou konnen m pap ka ba w manti man. Wi l anfòm. Wi m fè sa wi. Ou te manke m wi man pase ou konnen. M tèlman pa use telefòn souvan tou. Apre sa kòman lòt moun yo ye man? Salye sista mwen tande. Ah konnen man pa lage m lage w man. Non. Pa mesye ki fè m. A kiyès w ap pale la? Kòman w pale la be? A manman m t ap pale be. A manman w ap pale e eh pa fè m sa. Retire men w. Be siteple. Chak jou m di w yon sèl pawòl. Chak jou m di w yon sèl pawòl. Talè. Be please. Kanpe ak be w la. Ok? Avan w fè m kòmanse sa sabote w ak kalòt. Ou konn ki moun m ye pa vre? M konnen deja be. Ou konn ki moun m ye? Ban m di w. Talè, talè. Ak manman w ap pale, pandansetan w ap pale ansanm avèk manman w lan, epi ou wè m, pandan m rele w, ou tou koupe apèl la. Se paske m konnen w pral pale, be, w pa kwè. Paske w konnen m pral pale, m p ap kwè w. Enben, lè sa w konn sa pou w fè, e pa pale nan telefòn wi. Be pa pale a fanmi m? Poukisa ou nye m pou m fanmi m? Men poukisa chak fwa w ap pale nan telefòn? Men kounye a la m pa m w ap pale ak te. A konbyen moun w ap pale ou te vwa konsa? Non, pa fè m bagay sa a de. Wè, sa e dènye fwa, wè m ap kite w la. M ap kite w la, sa e dènye fwa. E dènye fwa ankò pou m wè w ap pale ansanm avèk yon moun epi w koupe apèl la. Sa men w konn sa m ka fè w? Veye w. Mwen di w sa. Wè m ap soti la e m pa ta swete lè m tounen m jwenn w ap pale nan telefòn ankò. Dakò bebe. Veye w. Fanmi m ap mande kòman m ap viv e m ap kache yo. Bon pou sa m gen a be pou jan m ap chaje menm avèk mesye sa wi. Bezwen konnen kisa. Ban m di w yon bagay Kettia. Kijan w fè ap soti nan kay la w pa di m sa? Se grand sè m nan m t al kondi wi Evens. Grand sè w t al kondi, M ap al travay, m pa t konnen gran sè w la t ap vini la, li gen nimewo m, ou pa konnen depi fanmi w ap vini la oubyen wadèvè moun k ap vini la, fòk ke i di m ke l ap vini la. Kay sa e pa manman w ki te fè kay sa non. Kay sa e kòb m ki ladan l. Ou fin pale? Pa t kesyon de si m fin pale, ou pa janm koute m, ou gen tèt w di. Bon kisa m fè menm pou toujou ap maltrete m konsa? E pa kesyon de maltrete. Fòk a pale ansanm ake m. Ou pa banm bouch pou m pale menm non. M pa ka baw bouch pou pale, ou gen dwa de pale. Oh men esklav mwen ye? Ou plis ke esklav. M vle di w sa. Ou plis ke esklav. Tout la sent jounen man, ou nan fucking telefòn, m pa konn nèg isi, nèg lòt bò, m pa konnen, m pa menm konnen se pa lakay nèg gran sè w la t ay mennen w. Non, se kondi m t al kondi te vin nan, m t ap rele w m pa t jwenn ou Evens. Mezanmi kisa m fè m ap Kote w t ap rele m ou pa t jwenn mwen an? Kettia, Kettia m di w sa ankò Kettia, pa bat pou m pa fyè, pou m pa fè fyèl ou soti deyò, e pa depale non. M ka met fyèl ou deyò wi. Poukisa? Kisa m fè w? M ka fè bouch ou gen ti gou anmè a wi. Men poukisa tout pale anpil, tout la se jounen pale anpil. E pa kesyon de pale anpil, tout la se jounen w ap pale ak nèg tou wi. E pa nèg non, se fanmi E pa kounye a la fanmi w, gran sè w la vin pran anndan kay an, ay mennen w ba nèg. Poukisa w oblije ap fè diskisyon initil ki pa mennen nou nil pa menm? Wow! Ou konn poukisa m pa salanbo w la ak kalòt? Paske yè swa m danse anwo deja. Ou konprann sa m di w lan? M pa wè sa m ka di, tout sa m fè pa janm bon pou ou men. Men kisa w fè ki bon? Ou pa fè anyen ki bon non. Kijan w viv ansanm ak m? Kijan m vle, ok, kijan w vle m viv? Di m. Ah nou fanm, nou fanm sa nou rizèz vre. Ou mete m nan yon doum fèmen m. Monchè, fanm plat. Si m pa gen dwa pati avèk fanmi m, mezanmi? Fanm Plato Santral pou te ye vre. Wè m pa, wè, dènye fwa pou yon moun vin chache w anndan kay sa la pou soti ansanm ak yo, wa di m sa. Wè sa m di w lan? Pa gen dwa wè, si m sòti san Evens pa konnen, lè l vini l ap pede bat mwen, l ap maltrete m. M santi m elas men. M oblije m pa konprann. Lavi m san sans. Bondye kisa m fè m ap peye? Paske tout sa m vle, m vle Evens erez avè m men malerezman l pa kapab. Oh Cheri, poukisa w tris konsa? Sa m sot fè w la fè w mal? Wi pou jan w ap aji avè m yo. Ah ban m di w cheri, dèfwa se ou k fè m aji konsa. Men w konnen m renmen w, ou konnen m toujou vle viv ansanm ak ou. E vrèman m pa konnen kisa pou m fè. Dèfwa m vle pa kite jalouzi mennen m ale, men m pa kapab. Fò w ta fè kèk ti efò pou mwen tou cheri, fò w pa ta nan detanzantan nan telefòn. E men konnen w ap soti, ou pa menm di m sa cheri. E pa renmen m pa renmen w bebe, fò w konprann mwen. An renmen w renmen m ki fè w ap fè jalouzi enbesil sa yo? Bon, e pa jalouzi enbesil, di yon bagay, tout myèl sansib pou siwo yo cheri. Mayi m nan solèy, fò m veye pou l. Men poukisa, gade jan w saj la, w ap abese w pou pale, men ou te pa fè m byen ditou, m pa santi m. E pa fòt mwen cheri. Ou fè m ap kriye chak jou dlo nan je m, men m ap manje tankou moun ki pa. Cheri, ok, ou mèt silans bebe, men ti flè sa wè m tache pou ou. Wè, tèlman kòmsi sa w fè an pa t fè m plezi, m te oblije vini tout an nève sou ou. Men w mèt pran l cheri. A men chak lè w fin fè yon bagay ou pote flè. Bon, e pa chak tan m fin fè yon bagay m pote flè. Bon, se pa sa w konnen m renmen w, se sa k fè w fè sa yo. Se pa sa cheri. Jan w ap maltrete m yo konsa, vwazen an pa fè m sa non. Wè lè vwazen an ap pale avè m, li ban m ti mo dous, li fè m santi ke m fanm, li fè m santi ke m ap viv. Men ou menm depi w vini se moute w ap moute sou mwen, se tire kou. Li pa bon konsa. Se madanm ou ye men fòk ou jere m tankou madanm ou. Moun deyò ban m plis enpòtans ke ou menm. Depi m wè w se yon tristès. Talè, fon ti silans. M kòmanse konprann. Ou pa t pote l pou mwen vre? M kòmanse konprann. Epa w jete flè a. Talè. Sa vle di la a, vwazen an ka fè w dous pou mwen lè m pa la? Sa vle di la vwazen an. Talè, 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 m manke tande. Se pa di m di w l fè m dous. Talè, fèmen dan w. Sa vle di, ou vle, ou di m konsa ke, gad jan vwazen an pale dous ansanm avè w, vwazen an pa pale ansanm avè w konsa, vwazen an fè w dous si sesi sela. Tande jan w ap pale, poukisa. Fèmen dan w! M kòmanse konprann tande. Pa gen pwoblèm, m ap jere tout bagay. Pa gen pwoblèm tande Kettia. M ap jere tout bagay. Kisa m di w la, sa fè w gentan. Pa gen pwoblèm Kettia. Pa gen pwoblèm. Ok? Pa gen pwoblèm. Ti vwazen k ap jere. M apral montre l. Gade l pot ti flè a pou mwen, m byen kontan li pran flè a l jete l. Epi tou lè vwazen ap pale avè m li fè m, franchman m pa ka konprann Evens menn. Woy! Kiyès sa? Bonswa vwazen. Vwazin, kòman w ye? Tann mwen, m ap pran chèz pou w ka chita. Ou te bezwen? Wi, m te bezwen vwazin. Ok. Sa k rive vwazen? Bon, konnen nou la n ap frape. Chita non. Pa gen pwoblèm non. Mezanmi vwazin, kòman w ye menm? Ah, ou konnen, nou la, n ap gade vwazen. Ki vant voye w la? Bon, konnen, fò m pase w vizit paske m te tande yon bri k ap fèt, w konprann? Mwen se vwazinaj, fò m oblije pase pou m konnen sa k genyen, vwazin. Wi, vwazen. Sa k ap pase w konsa menm, vwazin? Ah! Nou mèt pale, vwazin, nou mèt pale. Jan w wè a wi. Mesye a m pa konprann li jan lap viv li pale fò m konn wont gen de fwa pou fason ke lap pale pou vwazinaj pa tande men m pa konn sak pase kòman w fè w tande lè mari m tap pale a. Non bon w konnen sa vle di m toujou fon ti pase vizit paske w konnen mwen menm nan zòn nan nenpòt bagay ki genyen si yap vin fon entèvansyon yap tcheke vwazinaj avan ou pa konprann se sak fè plizyè fwa m tande bri a men w konnen. Mari w se yon moun ke m pa ka fin konprann nan zòn nan. Sa vle di li gen yon karaktè m pa ta vle tankou pou m te pase pandan bri a pou l ta pral pran sa okontrè. Ta vòlè l pa atrap ou, li pa menm a fanmi m li pa vle m pale. Oh vwazin se tout bagay sa. Wè, gade jan w saj, se konsa m bezwen mari m, jan w saj la, jan w ap pale avè m nan. Men mari m pa konsa. Menm a fanmi w li pa vle pale? Non. Se bat. Rele sou mwen, son pwoblèm. Vwazin, ou pa konn gade nan miwa, vwazin? Ou son bèl moun wi, vwazin. Ou pa konn gade nan miwa? Miwa. Dat m pa nan. Wi, m toujou gad nan miwa wi, vwazen. Non, sa vle di yo souvan di bèl fanm pa ka rete ap soufri, ou pa konprann? Bèl fanm pa ka rete ap soufri. Men mesye a, m pa konprann mesye a vre. Men cheri, vwazin se pa sèlman mesye a, ou son bèl moun, w ap toujou, poukisa w pa chwazi yon moun ki ba w enpòtans, m wè se yon moun saj ke w ye, poukisa w pa chwazi yon moun ki ba w enpòtans pou viv avè l, ki tout jounen san w pale anpil, divizyon, mari w pa vle w pale a fanmi w, èske w santi w alèz? Non, m espere ke mari m ap chanje, li pap rete konsa tout tan, m ap priye Bondye e m renmen mari m, mari m renmen m se jalouzi a l ap fè a, ou konnen l ap pede fè jalouzi a ki rann li egoyis la. Men, pezapè, m toujou chak swa m priye, m mande Bondye pou banm fòs, banm kouraj pou mari m chanje. L ap sonje. Bon mwen menm franchman vwazin, bon mwen menm se sa m ta swete paske jan ke ou ye la ou pa ka rete nan men yon nèg kap fè w pase mizè paske gen yon bèl fanm ke w ye gen anpil nèg deyò dèyè a ki ta renmen viv avè w ou pa konprann Si w wè w nan men vwazen an l ap fè w pase mizè, m ta swete w chèche yon lòt ki pou byen viv avè w. Ebyen oke vwazen, m te kontan wè w, n a fin pale yon lòt lè. Sa w panse vwazen? M pa vle pou mari m vin la pou l gen pale anpil. Ebyen pa gen pwoblèm vwazin mwen, ou konnen vwazinaj se fanmi. Si toutfwa gen yon bagay ki pase mal nan zòn nan, premye moun y ap tcheke, fò yo tcheke vwazen, vwazin pou yo konnen sa k pase. Bon, enben vwazin, Se sa wi m te pase di w. Enben oke vwazen, M ta swete w panse a sa m di w la, dakò? Dakò vwazen. Monchè m tou achte yon ti ji la, m konnen w renmen ji sa yo, mache, mache, mache m pote pou ou. Ah oke vwazen, pa gen pwoblèm. Vwazen, gen lontan nou pa fè ti pale an nou. Monchè nou gen lontan vre nou pa janm pale. Sa k genyen menm? Monchè, m gon bagay pou m di w menn, ou wè m di w la. Ok. Ah e di m vin kote w la, e vwazen nou ye. M wè, m frape pòt kote w la, m wè w pa la, men m konnen w toujou chita la. M te la, m te dèyè a. Non, te dèyè a? Ah, eskize, men sa k gen vwazen. Yon ti kesyon m ap poze w men. Ok. Malgre n gen lontan n pa pale vre. Konbyen fwa, pa egzanp, ou konn wè afè moun ap pase nan zòn nan m rantre bouch an m ladan l? Non, vwazen, ou pa moun sa, ou pa janm fè bagay konsa non nan zòn nan. Konbyen fwa ou konn wè kòmsi Bagay madanm ak mari ap pale, m rantre bouch an m ladan. Pa janm gen bagay konsa, m pa janm tande w anyen nan. Anben ban m di w vwazin, mwen m se yon nèg ki klè, m pa wè pou ki rezon kòmsi moun ap rantre djòl a yo nan afè ke nan m. Mwen m ta renmen konnen poukisa kòmsi bagay, ou pa janm wè m nan tenten sa yo, pa vre? Wi, men ou pa janm nan tenten sa yo. Monchè m poze w kesyon konsa, e jis pou m mande w, kisa k pase w, w al rantre bouch w nan zafè a mwen ak madanm an m? Mwen menm, vwazen? Ya. Non, mwen m pa rantre bouch nan bagay madanm ou avèk ou non, vwazen. Ou pa rantre bouch ou nan zafè madanm ou? Non, m pa rantre bouch mwen nan zafè madanm ou non, vwazen. E ki dwa w al mande madanm an m fanm? Mwen menm, vwazen, al mande madanm ou fanm menm? Wi. Madanm ou ki di w sa, vwazen? Wi, w ale w al mande madanm mwen fanm. M pa kwè sa. Wi, w al mande madanm mwen fanm. Vwazin nan p ap di w sa paske se yon moun m abitye fè pale avè l men m pa janm adrese madanm ou nan sans kote ke se bagay fi a gason paske se vwazin mwen li ye. Sa ka rive m ap pase m salye l, ou pa konprann, pa gen bagay konsa. Ok, pa gen pwoblèm. Tout sa w di m kwè nan ou. Ok. Men vwazen gen de bagay fò w pa rantre bouch ou ladan l. Zafè bagay madanm ak mwen ou pa rantre bouch ou ladan l. Non, pa gen bagay konsa vwazen. M p ap janm fè yon bagay konsa, m pa t leve nan bagay sa yo vwazen monchè. M p ap janm fè yon tenten konsa. Enben vwazen, bwè ti gout non menn. Ah, ou pot yon ti bagay pou mwen? E pou m ta se m bwè ou konnen, m bwè, m bwè anvan. Ah, ok. Ou konnen fò w bwè anvan bagay sa yo. Ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt bwè vwazen bagay sa yo. Mèt bwè vwazen? Ou mèt bwè, ou mèt bwè. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou mèt bwè vwazen, bwè. Ou ok vwazen? M ok wi. Ah wè, wè, m konnen ou renmen ti ji sa yo vwazen. Wi, m ok, m ok. Ou ok vwazen? Wi, m ok vwazen. Ok. Ok, ok. Ya, e pou m te pote ti ji sa vwazen. Wi, m wè sa wi vwazen. Sa ki w ap swe konsa vwazen? Wi vwazen, m pa konprann. Vwazen, sa k pase la vwazen? Vwazen, m pa santi m. Talè, vwazen kenbe w wi. Oh! Vwazen! Vwazen! Kaka. Na sispann mache, mande djòl an nou nan sa k pa gade nou. Ma fout voye sa sou ou. Kaka. Se pa tout bagay ki pase avèk vwazinaj ou pou mete bouch ladan l. Sitou dosye madanm ak mari, fò w evite sa anpil. Di m ou menm kijan w t ap reyaji nan plas Evens si se te ou menm e kijan w t ap reyaji nan plas vwazen an oubyen vwazin nan. Lapè w Sévérance. Pa bliye pataje.